mesye. Kèt! M santi yon gòj fè mal la, tout zo nan kò m ap fè m mal mesye. E m santi kò m cho menm. Sanble m gen kowona wi menn. Kèt menn. Oo sa m ap fè, yon sèl zanmi m gen Ayiti la menn. Fanmi m yo pa la bon. Fanmi m yo pa la, e sèlman sou misye m konte. Ban m eseye sone misye, m ap rele misye, m a ba misye responsab, m a ba misye yon ti kòb la responsab antèman m menn. Waw! Oh my God. Hello? Alo, monchè, Darize, sa w konnen m t ap di w la, papa? Monchè, vini m pale w lakay la kounya menm. Ok, ou tande m, vini m pale w kounya menm. Ok, patnè pa m, m ap tann ou. Ah, depi w tande bòs la rele m la papa, ou mèt konnen kèk kòl la mèt labank la. Fòk mwen gen konbyen jou la e m anndan kay m pa ka met kò m deyò, bagay pa bon pou mwen. M oblije vin jwenn misye jan l ye, jan l ye, m konnen menm yon tèt 100 dola misye ap ban mwen wi. E l ap bon pou mwen. L ap bon pou mwen, l ap fè gwo bagay nan kay la wi. KO! Ou mèt ouvri non, ouvri. Pa avanse non menn, ou mèt ret kote w ye a. Pa avanse, pa fè sa, pa fè sa. Bon, bon, bon e pwoblèm ki mete m deyò. Pa avanse monchè. Non men yo k rele m. Pa avanse monchè, ou pa bezwen avanse. A pa fè sa patnè monchè. Bon, bon m konn abitye vin kote w, m konn abitye pale deja, e patnè m ou ye. Kèt menn, 1 mèt 50 monchè. Pase pou kòb ap konte yo. Pa avanse monchè, fò w aprann tande mwen, e pou byen wi menn. Pa fè sa monchè, pa fè sa. Bon mwen menm se, bon mwen menm fè konbyen jou anndan kay mwen menm. Se grangou k mete m deyò, madanm pitit m oblije met kò m deyò, epi yo k rele m ankò mal. Ou konn abitye ban m depoze kòb pou mwen, kòm al pa fè sa monchè frè m monchè. E pou byen w monchè. E frè m ou ye monchè, pa fè sa monchè. Pa fè sa monchè. Bon m sa rele, bon m sa rele bay, bay, bay kowona nan lari an tout moun, m gen konbyen tan la e lakay m fèmen frè m. Lakay m fèmen m pa ka manje, m pa ka fè anyen non frè m. A monchè menn e patnè m ou ye, m di w pa avanse monchè. A pa fè sa monchè, bon e patnè m ou ye, alò sa k pase menm, èske nòmalman se la, se, se bagay kowona sa ki fè w vin jan w ye an la? Hein, èske sa ki fè w vin konsa menm? Ou kwè w konnen moman sa yon moman de pataj li ye, pataj sa w genyen, bon men ou gen kòb la, fò w nan grangou, nan le bezwen. Pa fè sa bòs la menm, bon ou fè m pale twòp bòs la monchè. Èske m ti bagay sa w gen la? Hein, ti bagay sa w gen la? Ban m gade l byen m wè. E sa k fè nòmalman w ap pede fè moun pale anpil sa bann literati sa yo? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm tande bòs la. Gade gade yon bèl ti pen konsa mesye. Bon ti pen ki gen ti manba anndan epi ti kafe sot. Fè konsa la bòs la. Wè bon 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 deyò. Ou pa konprann. An m bezwen mete m deyò. Madanm pitit ap tann mwen lakay wi. Fè konsa bòs la. An m gen pou riske. Monchè men, m pap ba w manti men, sa k fè m pa t vle w avanse a papa. Ou konn fè manje bòs la. Sa k fè m pa t vle w avanse a papa, se kowona m genyen men, m pa t vle, ah. Kowona. Sèl ou m gen Ayiti men, ou konnen, e sèl ou etanke zanmi men, m konfye men, ki ka achte yon bèl sèkèy men, ki ka ban m yon bèl antèman men, ou konnen men, m pa t fè pridans men, nan afè, nan afè bagay men, yo di gouvènman. Sa w di konsa la? Ah monchè nan afè bagay yo di. Banm fin mwen anvan. Bon ou pa konprann. Non monchè tande m menn nan afè bagay yo di se gouvènman an manti lap bay pa gen kowonaviris nan peyi a vre menn. E bagay sa k fè m pran nan maladi a papa kounya m rele w la menn pou w al achte yon sèkèy mwen menn ou konnen m pat pran prekosyon. Ou rele m pou m al achte sèkèy pou ou? Wi menn e ou pat pran prekosyon ou menm? E ou k pou responsab antèman m monchè. Mèsi Bondye m te pran tout mezi de prekosyon yo. M te pran tout mezi de prekosyon yo. Men vre ou te Oh ou te fè pridans menn. M te fè anpil pridans. Bon gad pou wè. Wè sa son ansyen vye gan. Papa m te konn travay mason. Al anba kabann nan m pran. Alè m ap sèvi la. Alè m ap di kounya. Ou wè m nèg k ap vin lakay ou sa m fè m nèg ki pran m nan de blak menn. Ou fè oh ou fè pridans vre menn. Bon m pral ba ou toujou. M pral ba ou toujou. Ou pa ou pa pran prekosyon menm. Pou gouvènman pale ou pa tande. Ebyen wè mwen menm, yo di m bwè lay, m bwè lay. Oh! Ou fè pridans vre. Yo di m bwè lalwa, m mande lalwa, m mande lalwa. Yo di m kwa pran piman, m pran piman. Ou wè sa m di w lan? Yo di m pran ti kleren, m pran ti kleren, m pa pran twò fò non. Ou wè sa m di w lan? Avan yo di m bwè plim, m bwè plim nan. M konte plim mwen. Avèk tout mezi de prekosyon yo, m pran tout nèt. M pa t fè pridans, wi. Non, monchè, mwen. M pa t fè pridans. M pa ka malad, mwen pa ka gen kowona, pa fè sa. Ebyen, kenbe ti kòb sa, men ou a responsab Mèsi, patwon. Pou antèman? Ou a fè antèman, men. Men oh, gon bagay ou bliye men. Sa ki vini vit non m ka tande. Ah monchè, ou bwè rès kafe m nan men, ou bwè rès kafe m nan. M bwè rès kafe m nan, ban m retounen bwè rès la ankò. Ou bwè rès kafe m nan men, ou konnen men depi moun nan kontamine men ou bwè nan menm bagay avè l, fò w pa ba l la men distans lan 1 mèt 50 li ye monchè. Oh! Kisa w di? W ap ou pran l tou monchè. M genyen l tou? Ou genyen l tou. M genyen l tou di wi. Ou genyen l tou. M pran prekosyon wi. Non monchè, ou pa t dwe bwè rès bagay mwen yo monchè. Distans lan 1 mèt 50 li ye. M te di w pa avanse lè fini ou men ou bwè nan rès bagay mwen yo ankò monchè. Jezi, sa m pral di lakay? Sa m pral di? Sa m pral fè Bondye? Ou, patwon, ou gen kòb pou lòt sèkèy ankò? Ebyen, fè l fè de non, si w gen kòb ankò, fè l fè de. M pa kwè kòb la ap rive pou de sèkèy. Jezi. Kòb la p ap rive pou de sèkèy monchè. Sa m pral fè Bondye, sa m pral fè? Oh, gad kote misye mete m Bondye.